chita mete yon sèl ti jou travay la freo, bagay yo pa ok, bagay yo pa kòrèk, m pa la menm. M kouche kouche m lakay la, m pa gen anyen, m ka di w m pa gen anyen m ap fè freo, m poze m. Ou wè a ti kòb m fè, m konnen nèg pa gen madanm. Ti kòb sa nèg al tcheke avè l freo. Oh, kouzen. Oh, kouz, kòman w ye? Ou pa gentan vini? Ah, m pa tande pou m te rete. Ah, ok, m panse ou pa t ap ko vini non. Ah. Ebyen, kouzen, m tou gon bagay pou m di w tou. Ok. Pale, nou ka pale. Wi, m ap tande w. Pa gen pwoblèm. M tande w lè w t ap pale a, wi. E vre? Bon, m pa konnen, genlè pawòl yo yon ti kras deranje w. Non, pawòl yo pa deranje m. Men kouzen ou la depi ou gen 6 mwa isi a. Ok. Se mwen k manje, se mwen k bwè. E tout travay yo se mwen k fè l. M se fanm se vre ou se gason. Men kouzen si m ba w ti ladesant lan, w ap tande m? Wi m ap tande w wi. Si m ba w ti ladesant lan kouzen se paske ou se pitit sè manman m. Ok. Men kouzen, se pa moman sa pou w ap rele nan telefòn, pou w ap di w ap byen pase, ou kouche sou kanape, w ap byen pase. E ou menm m di, ou resi jwenn yon ti jou ti travay, o se, ou konnen ou pa gen fanmi isi, se nan medam yo ou pase l. Men kouzen, panse byen. Ayiti pa bon. Ou te gentan mande rele m, ou mande m ti ladesant lan. Se yon plezi pou mwen pou m te resevwa w lakay mwen. Paske jèn gason ye, paske yo pa vle wè jèn gason Ayiti, se yon plezi pou mwen. Men kouzen, m santi m bouke wi, m santi m bouke. Wi, m santi m bouke. Men ou konnen kouz, paske se vre m konn bagay yo pa twò osi fasil, men ou konnen se gason m ye, fòk mwen ka defann mwen. Konn kòman bagay yo ye. Se gason yo ka defann ou kouzen, pa gen pwoblèm, men mwen menm m bouke. Dra ou kouche yo se mwen k lave yo. Ou pa bay, men. Ou te mèt lè w resi fè jou ti travay la ou pa bay yon goud nan kay la hein ou pa edem menm ok menm si ou ap jwe wòl gason se vre ou pap edem lave yon menm yon grenn veso dra w kouche yo se mwen menm ankò kap lave yo menm rad ou wi kouzen. Men pa bliye kouz paske m pa ko nan yon gran travay M panse ke nou sipòte. Sa pa gen rapò ak gran travay. Non, non, kouzen, sa pa travay. M kwè lè m al travay, m ap rezoud tout sa yo. M panse tout sa yo ap vin nan plas yo. Rezoud travay nan kay la tou, kouzen? Lave de grenn rad ou yo tou, sa ap rezoud jis lè w al travay? Lave grenn dra w yo ap. Mwen menm, menm si w wè m pa nan gran chato cheri, mwen menm kote m ye fòk gen pwòpte. M pa kapab, paske mwen m santi m bouke avè w. Ok, pa gen pwoblèm, kouz m kwè sa yo ap chanje. Sa, kilè y ap chanje? Kilè y ap chanje? Ou wè se kouche sou kanape, w ap byen pase. O kouzin ou bon, o menm mari kouzin ou vrèman bon, w ap byen pase. Enben cheri, jodi a se dènye grenn jou m ba w nan kay la. M pa kapab. Men, men, men non, e sa w te gen, si w pa ka pote l ale, si w pa ka pote l, mwen menm m ap pote l pou ou. Non, nou itil mwen vre, paske nou itil mwen, paske nou. M konnen sa, m konnen m itil ou, m byen kontan, ou pa engra. Men m oblije di. Paske m pa di, m pa di yon bagay ki mal. Bon kouzen, sa w gen w alèz konsa? A tout m ap di w leve m pa vle w la ankò, epi w kouche pi rèd. Li pa gen pwoblèm kouz, m ap sòti. Talè w tande w al di matant mwen se mwen k pa, e mwen k pa bon moun, m pa bon moun. Imajine to, èske w ka rete konsa isi a la, ou p ap fè travay? Ou p ap lave menm yon grenn veso pou mwen? Mèsi anpil paske w te sipòte m. Dra w kouche yo la, si m ta al pran yo m mete deyò bò kote w la, lè w ta wè yo. Ou ta wè, ou p ap konprann? Ba w manje, ba w bwè, e mwen menm m p ap redi? Kouzen ale mwen m pa ka sipòte bagay sa, m pa ka sipòte. Ale pou mwen! Ou pa wè? E byennere. M chanje l paske mwen menm m pa nan blòdè a moun. Isi a pa gen blòdè. Ey, bal. Ban m ti sak sou ou. Pa gen anyen. Ou pa gen telefòn sou ou? Non. Leve a dou mwen. Leve a dou. Leve a dou. Men telefòn nan, ban m telefòn nan. Men telefòn nan la. Bète. Pa gad dèyè non. M ap m la m ap tann repons, m ap tann lè w rele manman w pou w ap pote l plent pou mwen. Paske se defo nou, vin ka moun pa fè anyen, pa fè travay, p ap lave, menm dra nou dòmi an nou p ap lave l, aprè w tande se nou k pi move moun. M ap tann. M ap tann nou. Humm. Oh oh, sa vre, ou gen yon mache dekourajman konsa, ou gen yon dekouraje konsa? Bon m pa gen anyen non kouz, konn bagay yo. Lavi se konsa. E m ap gade byen si w pa ale. Yo. Lè mwen ap koze ansanm avè w, mwen di w mwen renmen w, sa w fè? Ki desizyon jodi a? Oh, fanm w ap koze avè m nan fimye? Sa sa regade w tou. Sa sa regade w. Bon, pa fi w ap koze avè m. Kouzen, non, nou pa prale non, m p ap ka mete w deyò konsa. M pa mete w deyò pou tout bon non. Kouzen, kouzen, ann ale, kouzen. Non, pa bezwen enkyete w. Kòman m fè m pa bezwen enkyete m nan, kouzen, m pa bezwen enkyete m. W ap pran imilyasyon nan men limena sa. Ki, eh, prèt don nan sa k regade w, ok. Prèt don nan sa k regade w. Non sèlman tou e kouzin mwen li ye, ou menm ou pa ka di konsa w renmen m gason ye. Gason ye. Mwen renmen w, baby. Sa sa vle di? Kouzen, lage non, kouzen. Pa gen pwoblèm, kouz. Ki, ou renmen l nan kisa? Mwen renmen l, mwen pou m fè tout sa m gen posede pou li. Kisa w ka fè pou mwen? Gason parèy mwen ye, ou pa gen anyen ou ka fè pou mwen. Ret nan wòl ou tande frè. Kouzen pa ale non, kouzen, kouzen ann ale. Ann al lakay. Kouzen ann ale! Ban m fè ti kanpe la toujou kouz, pa gen pwoblèm. M ap fè ti kanpe la toujou, dakò? E ou menm? Santi w tèlman limenna, ou vin dèyè nonm. E lakay mwen vin dèyè nonm. An? Ou bezwen wole. Sa w pa vle wè a e li w ap wè. Ki bò? Yes. Se nonm mwen li ye. Matant mwen pa ka voye yon kouzen m vin jwenn mwen la. Pou w panse se nan men masisi m pral lage l. Ki bò? Nan ki tan? Bòbòt mwen dous. Ban mwen baby. Jès mwen yo mete w deyò cheri. Ban mwen baby. Ap fout yon souflèt. Solèy kouche. Demaske w devan m nan. W ap dòmi nan lari a? M vle al dòmi ansanm avè w baby. Demaske w devan m. Ban mwen amou. Demaske w. Ban nou baby. Ou tounen al jwenn kouzin ou al pran imilyasyon baby. Demaske w devan m nan. M ap fout yon souflèt wi men. Wè non. M ale baby. Wè jou dim bagay sa ankò lap grav pou m avè w tande baz. Demaske frè! Ana. Ou lage m ti gason, m pral ale tande solèy kouche. Depi tout dat m ap veye w andan ou pa janm soti. Ou deja gen madanm ou deja, sa vle di ou bezwen banm pwoblèm? Ki bagay madanm ap pale la? Non monchè, ou gen madanm ou m ap vin kote w pita. M gen bagay enpòtan pou m pale ansanm avè w. M ap vin kote w pita. Bon solèy kouche pita. Non m ap vini, m pap ba w manti. W ap ban m manti? Non m pap ba w manti. M ap tann ou la. Ebyen ok. Wè, m tou chita la wi. Ebyen ok. M ap tann ou la. Gen frè. A pa nou patnè m. Nou koze freo. Koze solo n pa fè fò. Apre sa, sa k jere? Ah, nou koze n ap gade n pa fè fò non menn. Mwen kontan. Apre sa frè, wè sa k t ap pase la, wè kòman kouzin mwen t ap aji avè m talè a brother. Monchè m wè tout bagay, men sof ke bagay lafanmi m pa rantre ladann. M oblije m ap gade m pa ka di anyen. Bon m pa kont ou non paske gen de bagay e swiv ou swiv ou oblije gade ou pa ka antre ladann ou pa ka al di si ou pa ka di byen ou pa oblije di mal non. Alèz men sak pase w ak misye? Patnè ki te kanpe la sal ye pou ou sak pase w avèl? Misye pa menm non brother. Kouzin mwen pa rapò kouzin mwen te di m mèt sòti lakay li a, li menm pandan m ap sòti a l ap di m kòmsi pou m al lakay li men m oblije mande misye sa sa gen rapò avèl menm. Bagay sa yo pa tolere bagay sa yo nan sèk sa yo non maestro. E vre. Oh bagay sa oh wap. Paske mwen se pa yon bagay m vle wè a zye m tou min paske ou konn se moun li ye m pa ka imilye l nenpòt kòman. Kòman misye fè vin devan pòt lakay ou? Ou gon atitid a misye? Non mwen menm se pou la premyè fwa m wè misye menm. Oh! Anben ou mèt al benyen, ou gon move chans sou ou. Ou mèt al benyen, al benyen retire chans a ou gon vye chans sou ou menm. Bagay m pa ka konprann, m fèk kwaze avèk nèg la epi nèg la m tande l te renmen m sesi sela menn se kòm waw m santi m gen pwoblèm a misye menn. An pasan, m genlè sou poto wi. M ap tann Ana lontan la men. Li di m l ap tounen kote m pa ka wè l, m genlè sou poto. Bon. M genlè pa p rete non pase m wè lè a ap kouri fò la. Bon pa gen anyen k ka di paske m pa konn nan ki m pa konn nan ki nivo rete nan espas sa la tou. Monchè, m vin la dirèkteman pou m te ka jere yon bagay m pa jwenn li, m t ap jere l sou Ana men Ana genlè ban m poto. Monchè m pa rete non papa. Ebyen pa gen cho freo. N ap pale wi menn. Monchè sèlman al benyen retire chans sa tande papa pase masigwèl retire chans sa. Non enben vòlè w vòlè l, vòlè w vòlè l, ou pèdi kòb, ou pèdi kòb. M fon ti frape l, epi pou m ka di l konsa, men kòb li tou kote l polisye an. Yo. Lè mwen ap koze ansanm avè w, mwen di w mwen renmen w, kouzin ou an mete w deyò. Sa w fè? Anben ou mèt al benyen, ou gon move chans sou ou. m fè w parèt tou. M pa nan tounaj la. Antre nan koulwa, wi soti. N ale. Ah, retire panye yo, Rachel. Panye yo fè lèd. Li pa pran panye yo. Ale, action. Eti. Ou pa ale, wi, lè w bay la pa bon. Epi la nou rele. Non, ou gade. Pa gade nou. Ou gade nou la. Li wè l gade nou. E ou bon wi. E ou menm. Nale, nale, when camera, action. Etienne! Kot Irina sa fè la? Irina soti la di. Chanje. Hello, Rachel kouri wi.